Hello guys, it's Francesca. Welcome back to a new video. So today we're doing something exciting, okay? So, m ap filme nan iPad mwen an jodi an. So, si ou ta wè tankou angle an pa tankou ta byen, se ke se rezon sa. Epi m pa twò fò tou, fò mwen vrèman onèt avèk nou. M pa fò, ok? An nou fè yon ti pale tou piti avèk sa ki ap pase deyò an pou kounye an nan mond lan. M pa vle site non maladi an, gwo maladi an. Gen moun ki afekte pa li menm, ke m voye anpil senpati m pou yo. Men sa nou ka fè, se clean men, lave men nou. There's so much you guys can do. Gen anpil bagay ki pa nan kontwòl nou ankò. Ou konprann? Gen anpil bagay ki pa nan kontwòl nou. Se jis fè sa ki basic yo epi kite rès la nan men Bondye. Ok? Men mwen menm nan kote mwen ye an, nan state mwen an, gen anpil bagay ki pa fonksyone kounye an la ankò. E tout moun nan quarantine, jan yo rele l lan. Men mwen menm jodi maten an la, mwen nan lari, m pral fè kèk aktivite. Epi, pita pou m al travay. Ya, m ap retounen back nan rezon mwen gen videyo a la jodi a. Guys, yè swa, mari m vini avèk yon sijè vin jwenn mwen. Nou te toujou panse pou nou ta achte yon dezyèm machin. Paske lè nou move bò isit lan, machin nou te genyen yo, nou te oblije vann yo paske nou pa t ka pote tout machin sa yo avèk nou. Nou oblije ta fonksyone avèk yon sèl machin. Yè swa li vini avèk ide an, oh cheri, sa w panse li lè pou nou achte dezyèm machin nou, paske li t ap save pou li, pou sa, ok? Epi maten granm bonè, mesye an la nan kò m, ann al dèyè machin. Avèk sitiyasyon sa ki deyò a, pou n ta ret lakay, li bezwen dèyè machin. Ki fè donk, se la nou prale la yon ti moman e pou nou wè kisa nou ap pran. Men m deja gon ide kisa li ap pran, paske m konnen li renmen sa l renmen ta genyen. Men ann m gade si ide m nan se sa ki la vrèman, ok? Well, nou nan wout la kounye an, n ap kondwi pou nou ale kote an, epi kounye an lè mwen rive, epi m ap fè nou konnen sa li pran, epi kounye an m ap montre nou machin nou pran pou dezyèm machin nou lakay la. Ok? Ya, se nan dealer an nou ye kounye an, m ap antre anndan, epi m ap pran kèk ti vit, m ap pran kèk ti videyo. Oh, m pase, ban m montre nou machin nan deyò, ok, talè. That's the car right there. One of them. Pa tande vwa m byen paske mwen di nou li bò highway, epi ki fè nou pa ka tande vwa m li yon ti jan windy, ok? So, are you excited about your car, babe? Very excited. That's the car, guys. Look at him. On bebe ki fenk, on timoun piti ki wè kado pou Christmas. Ok, ann nou pran tou. M pa konn fè videyo non mwen, eskize mwen. Hey guys, thank you for watching. So pa bliye subscribe, like videyo an, fè kòmantè, tout sa nou ta anvi konnen, tout sa nou ta bezwen mande, nou ka jis fè sa. M ap la pou reponn nou kesyon yo. Sa m ta di ankò. E mèsi paske nou la avèk nou pou nou fonde yon fanmi ansanm avèk nou. E non pa m se Francisca nan 3 sè yo. Thank you for watching. So, see you guys later. Don't forget, subscribe and share video avèk zanmi nou. Bye, I love you all. Mwah.